Potato farm. Patat. Potatoes. Potatoes. Potato. Potatoes. Potatoes. Potato. Potato. Byenveni pou yon lòt episode Tonton Frekan. Pou yon lòt semèn ankò, jodi a se madi, retire strès. Nou konnen wikenn nan sot pase a, peyi Ayiti t ap fete agrikilti. Malgre yo pa pwodui anyen, yo pran tan pou yo te fete kanmenm. Gade bèl medam sa yo avèk wou lanman yo k ap sekle. Sa sexy. O tèlman yo t ap, m te kontan wè yo t ap sekle lè yo t ap travay jaden. Sa te ankouraje m pou m te fè bèl ti melon sa tou. Melon sa w wè lan men m lan, m gentan plante l lan yon sèl wikenn wi, li gentan grandi konsa. Si nou bezwen konnen an, m ap ban nou sekrè a. Gade videyo sa, kote papa m ap fè fòmasyon ak m, pou montre m kòman pou m jere bèt lan savann. An nou wè si m ta aprann anyen lan men. Rale kòd la. Kos ou pèy. Nou pa ka di m pa gen yon bon pwofesè. Antouka, kon n ap pale de agrikilti, pran tan nou pou nou chache djòb agrikilti nan Amerika. Gen yon konpayi k ap ban nou djòb viza nan Amerika. M ap pote sit la ban nou. Ale nan haitivisajobs.com, haitivisajobs.com, kote n ap tape tout djòb ki gen pou afè de viza Ozetazini, konpayi k ap anplwaye moun pou vin travay anba viza yo, ok? haitivisajobs.com, haitivisajobs.com, enskri, aplike, vin travay Ozetazini. Di yo se Toto ki voye nou. Ok, an nou gade lòt bagay ki te pase ankò wikenn sa. Bon, anvan m ale, fò m di nou ke sonje pataje videyo sa, klike link lan ki anlè oubyen anba, oubyen ale lan totofrekan.com pou kapab tape link lan pou antre lan gwoup chat WhatsApp sou Facebook oubyen sou tout rezo sosyo, ok? Gwoup Tonton Frekan sou Facebook oubyen gwoup chat WhatsApp mwen. Ale nan tontofrekan.com pou kapab tape tout link pou kapab antre lan tout sa ki bon oubyen voye mesaj ban m sou Messenger, m a voye link lan ba w, ok? Voye mesaj ban m sou Messenger, m a voye link lan ba w pou kapab rantre lan gwoup chat mwen yo oubyen sou rezo sosyo mwen yo oubyen haitivisajobs.com, m a voye link lan ba w pou sa tou. Ok. Dezyèm gwo story ki te fèt wikenn nan, si nou pa t konnen, André Michel, jan n ap gade la, ta byen pase lan on klòb lan Petyonvil. Kòwè pwovèb la di, tout bon bagay pa rete pou toutan. Apre kèlke tan, men kòman bagay la t ap pase. Wi, san yo n ap gade atè a, se san Mèt André Michel, avoka pèp la, k ap mache simaye san li pou moun ki bezwen san A negatif, m pa konnen. E tcheke André Michel li gen san pou nou. Se menm, si w sonje byen, se menm André Michel la ki te di nou konsa ke fèt pa pou malere. Malere, malerèz pa nan fèt. Pa gen fèt, kesyon mwa desanm, se mwa fèt. Ekoute, la, nou pa nan bagay konsa. Pèp la pa ka manje, pèp la nan ensekirite, pitit pèp la pa ka al lekòl, pèp la pa ka al travay. Pèp la gen tout kalite pwoblèm. Pèp la pa nan fèt, pèp la pa nan trèv. Now, n ap koute m paske ou konnen Tonton gen tout detay. Tout detay, tout videyo, tout bagay nèt, tout foto nèt, ok? Lè batay la t apre pati, t apre kòmanse, André Michel retire rad li pou li kapab mete l an pozisyon, pou li kapab montre li parèt, li pare pou batay. Kwè n ap gade nan foto sa. Ok. Apre batay la fin fèt, yo byen makiye Mèt André Michel avèk bon ti kout pwen la, kout pwen la, pou bouch la, pa pa pa, pa pa pa, pa pa pa. Bon montre nou tou le de foto yo anvan ni apre. Alon nèg bo gason. Se Mèt André Michel. Ok. Men rezon ke ki fè ke nou renmen gade Tonton Frekan. Ok. Paske m pote ba yo pou nou, nou pa t ap janm wè lòt kote. Tonton Frekan 16 mwa. Gen foto nèg la ki te bat André Michel. Ou konnen m gen moun anm yo tout kote k ap pran foto tetetetetete. Men li! Sa se foto nèg la ki kaponnen André Michel. An nou bat bravo pou la jenès, mezanmi. Bon, otreman bagay la te choke, menm Moïse Jean Charles pa t kwè sa te rive vre. Ki André Michel? Non, ki André Michel? Sa m konnen an? An m ap fè konferans? Ou di sa m konnen an wi? Gade jounalis ki la. M konnen w se yon moun onèt ou ye. N ap fè konferans, n ap poze pwoblèm peyi. Gade ki moun ou vin pale de li la a. W ap ban m tèt fè mal pou tout jounen. Jezi pran volan an ba yo demare nan peyi a. Sonje pataje video sa, like paj mwen sou Facebook, like paj mwen sou YouTube, abone chanèl mwen yo, pa sèlman renmen video a ok, like paj la tou paske lè nouvo bagay tonbe m toujou ka pote yi pou nou. Kòmante, like, abone, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo. Oubyen vin tcheke l tontofrekan.com, sonje moun yo k ap chache job, viza pou rantre Ozetazini, ale nan haitivisajobs.com, haitivisajobs.com pou nou kab trape. Enskri, aplike, rantre. Alright? Dènye foto m ap pote pou nou. Èske nèg sa sanble avèk nèg sa? Gade foto Edo Zenny sa trè byen. Pou mwen, m panse se menm moun nan yo ye. Antouka, dènye bagay m ap pote pou nou, dènye bagay m ap pote pou nou. M ta renmen di jounal Nouvelliste, bòn fèt. Bòn fèt ou gen 124 an depi w sou pouvwa. Kòm sa Ayiti ye, sa yo rele sa diktati pou vi. Bòn fèt. Ok, antouka, se show sa m te gen pou nou pou weekend, pou week sa. Tonton, love you.